Yon salitasyon espesyal pou nou tout e nou chak grenn fanatik, fanmi e zanmi k ap gade videyo sila. Byenvini sou platfòm pa w la, Goodlou Mondial TV, se yon plezi pou nou. Jodi dimanch la ki se 9 out 2026 la, pou nou antre lakay ou vin enfòme w de tout sa k ap pase nan aktyalite a. Videyo sa, li ekstrèmeman enpòtan e menm enperatif depi w se yon imigran ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini, ki sou azil, moun k ap fè ajisteman estati, moun ki te rantre nan bòdè a. Moun ki te rantre nan bòdè a, egzanp, nan CBP One, videyo sa a, m ap ankouraje w pou gade l de kòmansman jiska lafen, yon fason pou nou pa rate menm on segond, paske chak grenn minit, chak grenn segond anndan videyo sa a ap itil nou. Mwen konnen nan moman sa la gen anpil moun ki pa vle tande enfòmasyon k ap bon pou yo. Yo ta renmen tande sa ke yo vle tande a, men sa k ap bon pou yo kòm enfòmasyon an, yo de refize tande li. Men videyo sa m ap ankouraje nou, fanatik fanmi m yo, ou menm ki gen yon fanmi w k ap viv Ozetazini, ou tonbe sou videyo sa, pataje l ansanm avè l, l ap itil li. Moun azil mwen yo, moun k ap fè ajisteman estati mwen yo, moun rezidans mwen yo, tande videyo sa jiska lafen. Ok, kounye a, gen yon gwoup moun ki antre nan peyi a, jan nou te di l deja, nan fwontyè avèk yon pwogram CBP One. Nou ka di yo antre legal paske yo gen yon I-94. Men moun sa yo, yo gen randevou konstamman pou y al wè yon jij. Donk, yo menm, nan dezyèm randevou yo, jij mande yo pou yo genyen avoka. Sinon, yo p ap ka gen papye travay. E pou yo gen sa ankò, fòk yo gen yon demann, bon, ki se yon azil an swa. Men moun sa yo konn leve maten, anpil m konnen, yo mèt rele yo, yo jwenn yon moun New York, yon moun Connecticut, Boston, Kalifòni, di yo, yo gen yon moun la ki ranpli yon papye pou yo, yo voye l ale kòm azil. Ki chans moun sa yo genyen pou yo gen azil? Zewo. Paske, jan m sot eksplike w la ki sa azil la ye a, fò tout sa yo reponn a, fò tout sa yo reponn nan deklarasyon an. Deklarasyon se sa moun nan pral gen pou l di. Premyèman, lè moun nan antre, sèl jan ou ka mande azil, se si ou vini mande li sou teritwa ameriken an. Sètadi ke moun yo ki antre a vrèman, ou ka di ke se yon antre ilegal. Men, gen de fwa yo pa ni inspected and admitted. Ki vin fè yo se arriving, gen ki arriving alien. Sa di, ou wè tout niyans ki genyen. Sa di tout moun ki antre sou fwontyè la pa antre sou fwontyè la menm jan. Menm lè yo tout pran wout la menm jan. Èske ou konprann? Wi, men yon moun ki pran yon I-94. Yon I-94, wi, sa di CBP One, yo I-94 arriving alien. Kounye a lè moun sa antre, yo kite l antre pou l vin fè demann li. Ok, pou l vin fè demann, poukisa ou vle rete Ozetazini? Gen de fwa, depi sou fwontyè lan, yo fè yon credible fear interview avèk moun nan. Èske pè moun sa kredib? Lefèt ke ou fè credible fear la, yo vin jwenn ke ou gen yon pè ki kredib, sa vle di ke w gen azil toujou. Kounye a la, fò w al aplike pou azil ou, yo kite w antre nan peyi a, ok? Ou gen 1 an pou mete yon azil anndan. E nan azil sa a, se pou azil sa a reponn a jan w wè m sot dekri w kisa azil la ye a. Ou gen 3 randevou devan jij. Premye randevou a se menm yo rele master hearing nan. Master hearing nan se pa ankenn lòt bagay ke l ye, ke ou sipoze ale avèk yon avoka, kote ke avoka a pral di pou ou, èske yo dakò a chaj ki sou do w la ki nan NTA, Notice to Appear. Notice to Appear la, se yon notis pou w al parèt devan tribinal, devan yon jij. Sètadi nan notis sa yo pral di konsa ke ou te antre san papye, ou se yon nasyonal d'Ayiti, ke y ap depòte w sot Ayiti, Ayiti se peyi depòte w, eksetera. Sa depan de kisa yo koche pou ou, nou menm nou pral reponn a sa. Nou pral di wi, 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 nou concede, nou concede, oubyen pati nou an, ke nou pa dakò pou yo depòte w Ayiti. Donk sa vle di ke, si m byen konprann, moun sa yo ki antre nan fwontyè la, se lè moun lapli ap mouye, ou pran yo mete yo anba yon galeri. Wi. Yo poko gen aksè nan kay la vrèman. Non, non, pa ditou. Paske menm pèmi travay yo poko genyen. Ok? Se aprè 6 mwa, ok, ke azil la anndan. Si yo pa fè anyen pou stape azil la, pou stope azil la, yo ka aplike pou, ou gen 150 jou, men yon lòt bagay ke Ayisyen pa konprann, 150 jou aprè ou ka aplike pou li, 180 jou se lè sa ke imigrasyon ka pran yon desizyon, ka resevwa. Ok? Men jodi, kounye a mwen yo ba yo trè vit. Wi, 180 jou, 180 jou, 6 mwa aprè ou gon azil ki anndan an, nenpòt ki azil la. Ou te mèt voye yon papye ki ranpli, ou pa voye la tout lòt bagay yo, y ap voye pèmi, ou gen dwa pèmi travay la. Men gon kesyon de clock kounye a ap pale. Vle di gon revèy, ki ap mache, espesyalman pou moun fwontyè yo, si yo pa vin avèk avoka yo kanpe l. Pou moun yo kanpe revèy la, kisa l ka fè? Bon, lè revèy la fin kanpe pou azil la, men pou sa w kanpe revèy la? Alò nou di clock, e nou di revèy an kreyòl, wi, men se clock. Se mo clock. Ok, sètadi ke lè w fin aplike pou azil la, jan m di w la, w gen 180 jou. Men metan nan mitan 180 jou a, yo gentan rele w pou al devan jij, aprè w di kareman ke w pa o jij, e ou ale pou kont ou, ou di m poko gen kòb pou m jwenn yon avoka, m poko jwenn yon avoka. Ou panse ke l bon pou ou, li pa bon pou ou. Paske l vin stop clock la. Poukisa? Paske se ou menm ki fè yon bagay ki fè azil la pa kontinye. Alò, revèy sa a k ap kontwole lè pou ou a stope. Kijan w ka destope li? Gen plizyè fason. Ok? Youn nan fason se ke pou di konsa ke, hey, nou te stope l paske m pa t gen avoka, kounye a la mwen gen avoka, silvouplè, èske nou ka remete l ankò? Èske nou ka kontinye? Èske COASVA ka fè bagay sa? Oh, byen si, byen si. Men tout ka pa menm. Èske w wè sa k fè lè yon moun vin devan nou, nou gade tout ka yo. Alò, yon moun ba ou demen vin fè. Non, paske COASVA piti. E sa fè m di tout moun. Non, m ap met pil, m pa konn se yo mete revèy yo pou yo mache, paske gen yon bann moun ki kanpe, e yo gen randevou an 2029. Wi, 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 wi. Ou gen avoka, vrèman. Wi, men, e sa, e danje sa m gen. Gen anpil moun ki di, ah, ma sè Irene, ou pa bezwen gen avoka vre, Monica, etsetera. Èske se vre? Wi, ou pa bezwen gen avoka paske w ka al bò jij la, w di jij la ban m plis tan. Men jij la li menm li konnen ke gen anpil moun ki ap fè sa paske yo poko vle wè ansanm avè l. Èske w wè sa m di w? Paske. Donk, si w gon azil anndan, l ap tou kareman kon kanpe azil la. Wi, l ap kanpe azil la. E si w voye azil la aprè master hearing nan? Ou ka voye azil la aprè master hearing nan, men lè sa l pral kòmanse kontwole 180 jou la. Ok. Èske w wè sa m di w? Donk, si chans pou ou, ou pa gen pou w wè jij la avan 180 jou, ou ka jwenn papye a. Wi. Men ankò, si nan nou te rive sou 178 jou ou ale, y ap kanpe klak la. Wi, y ap kanpe klak la. Ok. Ou konprann sa m di w? Kounye a la, fò w voye yon mosyon, gen travay ki pou fèt, pou yo rekòmanse klak la pou ou. Kounye a la, e, men sa m te bezwen fini. Lè m di ke se 3 fwa ou gen pou al devan jij la, lè w fini avèk master hearing nan, nou menm nou pa ale nan Orlando pi fò tan, sa nou fè, nou fè ke sa yo rele yon motion to Webex. Sètadi ke nou mande jij la, silvouplè, èske nou menm avèk kliyan nou an ka rete la nan Jacksonville aprè pou nou wè l nan videyo. Ok? Sètadi kliyan an vin jwenn mwen, nou chita, nou fè premye master hearing nan, ke yo pral ba nou yon lòt dat kounye an. Men anpil moun panse konn pral tou pran yo te ale, pa gen sa. Èske l ka rive? Wi. Sa depan de kriminalite moun nan. Sa depan de kisa moun nan te fè. Chak ka pa menm. E sa fè gen yon seri de kesyon m wè moun yo ki ap reponn globalman ki di non yo p ap janm pran w, se pa vre. Sa depan de ki ka ou genyen. Meton ke y ap chache w, ou te sipoze al nan ice, pa vre? Ou pa janm ale, aprè w al parèt lòt bò a. Donk, sa diferan de ice. Wi, men yon lòt bagay ankò ki enpòtan. Imigrasyon, lè moun di imigrasyon, ou vle di anpil bagay. Ok? Ou gen USCIS, se li menm ki bay benefis yo. Lè w mande pou yon kat travay, ou mande l nan USCIS. Ou gen ice, se lapolis imigrasyon li ye. Li la pou l kenbe moun ki fè bagay ki ilegal pou mete lòd pou arete w. Tankou yon polis ki nan yon vil. Ou gen youn ki vrèman enpòtan, ki rele CBP. Se li menm lè w ap antre nenpòt fwontyè w ap antre nan peyi a, ke se pa avyon, ke se pa bato, ke se pa pye, lè w ap antre sou nan Meksiko a, li gen dwa kalme w, gen dwa gen yon fèy de wout nan men w. Aprè CBP di l p ap kite w antre. Ou pa konn wè gen moun ki genyen viza B1, B2. Yo di moun nan antre twòp, yo di l non, ou p ap rantre paske dènye fwa w te rantre plis ke 6 mwa. Ou sot la depi 15 jou san tounen. Aprè w ap di kijan ou fè fè sa paske m gen papye valid nan men m. Poukisa? Paske li menm li gen otorite pa l. Otorite pa l. Fò nou konnen ke isit la bagay yo fèt a lòd. Ou konprann? Aprè w gen lòt pati a ki se IOIR. Ah bon? Ok. M pa konn sa. IOIR se pati li menm nan tribinal la. Ki nan depatman jistis. Ki se tribinal imigrasyon menm. Ok. Ok? Aprè w gen BIA tou, gon lòt nivo k pi wo. Ok? Sa se lè w ap appeal bagay. Se yon lòt Bureau of Immigration of Appeal. BIA. Sa di pifò Ayisyen ki antre sou fwontyè la, yo pa gen pou yo wè avèk USCIS, yo gen pou yo wè avèk IOIR. IOIR. Se sa k fè lè n ap ba yo papye nou menm pou n di ke se nou menm ki reprezante yo, nou ba yo sa yo rele IOIR 28. Tandi ke lè se USCIS, ou ba yon bagay ki rele G 28. Se dokiman sa ke tout Ayisyen, souple, si n al ba yon moun ki pou fè papye pou yo, depi moun nan pa ka ba yo yon G 28 oubyen IOIR 28, li pa ka siyen, mete non l ladan l, pa pran moun sa, pa ba l lajan. Pafwa yo fè moun nan siyen l pou kont yo. Se li ki fè afè l. Wi, men sètadi. E menm azil yo p ap mande m èske lè pa egzanp ou rele yon moun ou ba l 250 dola, li ap pran papye pou ou, fòm m pa konn si toujou 589, yo rele l azil. I 589. 589 la, epi ou pa menm la, ou pa menm siyen l, se online li fè l, men se ou l mete k siyen l. Men ou vin legalman. responsab de tout sa w mete nan aplikasyon sa. Gon lòt bagay ke moun pa konprann nan azil. Lè w fin avoka, pa vre? Ou pral vin avoka imigrasyon. Paske lè w fè yon avoka, sa vle di ou konn anyen nan imigrasyon. Kounye a w ale, ou pran training imigrasyon. Kounye a lè w fin pran training imigrasyon an, fò w pran yon training pou azil. Paske li tèlman patikilye. Wi, wi, se yon avoka espesifik nou gen. Wi, imigrasyon, imigrasyon ka fè tout bagay, gen imigrasyon, ou kwè moun nan plis fè ajisteman stati, gen moun ki plis fè imigrasyon ki fè anpil kòb yo, se imigrasyon pou travay yo, lè travay yo bezwen rantre moun yo pa bò isit, ou konprann sa m di w, nou menm nou pa menm fè l nan ofis la menm, paske se bagay moun ki gen kòb li ye, ofis nou an se plis pou moun ki underserved, ou konprann? Aprè tou, men azil la tèlman patikilye, ok, men fò w konnen tou, azil se youn nan benefis ki pi difisil pou jwenn. Si w ap gade, gen prèske, on average, se 98 pousan ka ke gen seri de jij ki rejte. Pousantaj 49 pousan, 39 pousan, li difisil pou jwenn yo. Miami li menm, bon, s on tèt chaje. Èske w wè? An di Florida? Lontan te repite ke yo voye sa se Florida pou vini. Zò nèg yo fè nenpòt ki bagay pou ou, men jodi a se. Lè nou t ap gade, dènye fwa ke nou fè yon resansman, ke n ap gade jij yo, eksetera, gon ti kote yo rele Concord, ok? Se li menm ki te gen plis jij ki plizoumwen bay mwens denial, ki bay mwens rejection. Men, sa pou konprann nan, se ke non sèlman lè w vin nan biwo a, E sa fè men mwen toujou klè avèk tout moun. M di nou pral ban mwen kòb pou m fè yon azil pou nou, azil, ok, lè m ap di fè azil la pou nou, sa di pou m chita, pou m prepare deklarasyon, pou mwen pran m 8 èdtan pou m chita pou m ap pale avèk moun nan, ok, pou m ede l ekri, on average is 8 hours. Sa di lè yon moun di m konsa ke ou annik fè yon azil konsa, m pa okipe w. Ou konn poukisa? Paske lè moun nan vini nan yon konsiltasyon ansanm avèk mwen, m chita pou m esplike l kisa ki azil. Sa di lè l pral pale avèk mwen pou l esplike m lavi l, pou l konprann kisa ke m ap chache. Paske pifò Ayisyen gen vrè azil nan lavi yo. Ou konprann sa m di w? Sa yo pa konnen. Tandike yo pral jwenn yon moun ke li k rale yon tiwa, pran istwa, voye l ale pou yo, yo tout te fè pati politik, yo tout se toujou menm istwa, voye l ale. San prèv, san anyen. San prèv, san anyen. Premyèman, yon azil sipoze ale avèk yon deklarasyon. Deklarasyon an sipoze plizoumwen yon 10 paj. 10 paj? Wi. Men gen nèg k ap fè azil, li pa ka ekri yon paj. Bon, li pa sipoze konsa, paske fò w ka montre kijan ke pè a E se si ou vle di an anglè? An anglè. Sa di ke menm lè moun nan ekri l an kreyòl, gen de moun ki pa konn ekri ditou ki vin nan biwo a. Sètadi ke moun sa a, pandan ke l ap pale ansanm avèk mwen, m ap tape, m ekri pou li. Kounye a, lè m fin, lè deklarasyon an fin fèt, mwen reli l pou li, mwen mande l èske l dakò a tout sa m di yo, se li ki ban m dat, se li ki ban m tout sa mwen bezwen, oke, pou azil la ekri. Non moun, dat. Aprè tou, mwen toujou gen sa yo rele affidavit of witness. Kiyès ki ka temwen? Paske gen de fwa moun nan pa gen prèv. Men gon moun ki te la, ki te ka di ke m te wè sa. Gon moun Ozetazini ki te gen dwa voye yon kòb pou li lè l te lopital lè yo te bat li a. Te di l pa konprann ke lajan sa ki te vini a menm dat la, pwouve ke moun sa ki Ozetazini an, kouzen sa, zanmi sa, matant sa, ki te konnen ke yo te bat li oubyen yo te rale moto sou li, yo te rale zam sou li, yo te kidnape l, nenpòt kisa ke l ye a, gen jan ke w ka pwouve bagay sa yo, evidans yo. Aprè ou sipoze fè country condition nan tou. Mwen wè yon seri de country condition, yo annik voye yon rapò jeneral. Loni te ekri yon. Non, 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 non. Country condition, non, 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 non. Aprè nou gen ekspè yo tou. So sa nou fè, nou gade zòn moun nan abite. Meton ke moun nan te yon zòn ki te gen anpil e y ap boule tout kay yo vre. Ok? Aprè moun sa a, laj li te a vrèman, yo te, li te wè yon bagay. Paske mwen gen kliyan pa egzanp, li pa t konprann sa, men li te wè yon bagay ke li te witness, ke li te temwen. Ok, ke moun nan fè l menas, paske moun nan konnen ke l ka al repòte l. Ok. Èske w wè? Tandi ke nan tout azil la, nonm nan pa janm di sa. Men moun li te wè a, s on polis ki pa polis vre, gen plizyè inifòm, plizyè badj, plizyè tout bagay. Ok, aprè l wè yon seri de gwo moun ki te konn ap antre kay moun sa a. Èske w wè? So sa vin fè ke azil la patikilye a vi moun nan, ok, fò m chita pou m pale avèk moun nan, pou deklarasyon an byen ekri, se aprè deklarasyon m fè fòm. Ok. Paske si w pa gen azil vre, pa vre? Ki rezon pou m fè pou m fè yon fòm pou ou? Paske azil ka mete w sou depòtasyon, hein. Ok, sa vle di jan w pale m la, yon moun ki leve maten sot travay, yo di l fò l voye yon azil ale, li rele yon moun, li voye ID l ale, ak de nesans li, whatever. yo ba l yon azil, yo fè yon papye pou li. Donk, moun nan ekri yon papye pou yo ba l yon papye travay, men li pa fè azil la. Non, bon, lè w gade, y ap ba l papye travay la. Se sa k, bon m di w, se yon mechanste ke yon seri de, bon m p ap rele yo pwofesyonèl, yon seri de moun ap fè Ayisyen. Men poukisa? Ou fèk antre nan yon peyi, ou wè ke w voye yon dokiman ale, ou peye yon moun yon kòb, ke se 100 dola, ke se 2000 dola, nenpòt ki kòb li ye a, pou l fè yon azil pou ou. Imigrasyon ap ekri w pou yo di wi yo resevwa l. Sètadi ou konnen ke moun nan voye l ale. Aprè sa, moun nan voye pèmi travay pou ou nan 6 semèn, nan 180 jou. Sa di pou ou, ou gon dosye anndan ki vyab. Men yo poko janm manyen azil ou. Non, of course. Ok? Sètadi ke se la ke danje a vini. Danje a vini paske azil ou anndan, men pa azil vre. Ok. Ou konprann? Azil ou anndan, men pa azil vre. Ou pran papye anndan. E kounye a la, ou ka jwenn yon jij ki vin jwenn azil sa frivòl, ki vin fè w mèt marye avèk yon ameriken. Pitit ou 21 an mèt tounen yon ameriken, ki vin yon ameriken, pa ka aplike pou ou. Paske li bani. Se, ban m mansyone yon bagay. Se 3 bagay isit ki ka fè ke w pa janm genyen green card ou, ke w pa janm ka ajiste estati w Ozetazini. Premye bagay la, se pou w di ke ou se yon ameriken lè w se pa yon ameriken. Oubyen w vote, oubyen pandan w pral mande w benefis nan nenpòt ki ajans gouvènemantal, ou di ke se yon ameriken w ye. Sa fè ke w pa janm ka ajiste estati w. Dezyèm bagay la, se moun ki rantre ilegalman, ou sòti nan peyi a, ou retounen nan peyi a ankò ilegalman. Ou mèt vin marye avèk yon ameriken, ou mèt gen pitit ou ke ameriken, ou p ap janm ka gen papye Ozetazini. Twazyèm bagay la, non, ou p ap janm, se yon, p ap janm gen menm. Ou ale nèt, ok. Twazyèm bagay la, se ke ou voye yon azil ke yo twouve ki frivòl. Se 3 bagay sa yo ka fè ke ou pa janm ka gen papye w Ozetazini, menm lè w marye avèk yon ameriken, menm lè pitit ou ameriken, ou mèt fè sa w vle. Sa k fè w wè gen anpil moun panyòl yo ki renmen antre sòti nan peyi a. Ou wè moun nan jodi a la, yo depòte l jodi a, demen w wè l tounen nan peyi a, l depòte ankò l retounen. Li mèt marye avèk yon ameriken, pa janm ka gen papye l. Sa di moun sa p ap janm ka legalize l. Ok, kounyela, mwen vin nan Biden. Swa ke m te kalifye pou tps, m gon papye tps anndan, mwen fè azil, frivòl or non frivòl. Pandan se tan, mwen gen manman m, oubyen m marye ak yon amerikèn, oubyen yon moun ki rezidan, oubyen m gen yon paran ki gen yon dosye pou mwen. Jodi a la, m gen tps, m gen azil, m genyen dosye ajisteman stati a. Sou ki pye m kanpe, moun sa kanpe? Sa k pi enpòtan pou li se ajisteman stati a. Men èske l ka genyen ajisteman stati pandan li gen yon papye travay azil oubyen l sou pwogram tps eksetera? Non, men Èske fò elimine youn pou gen lòt? Non, ou pa oblije elimine youn, men azil la pral mande pou fèmen l. Èske ou konprann sa m di w? Sa depan, gen niyans toujou. Ok? Pa egzanp, si azil moun nan, se yon azil ki defansif, sètadi ki nan men jij la, gen dwa ke ajisteman stati a, sa depan de kijan moun nan antre isit, se nan men jij la pou l pran l. Fò w konnen ke ajisteman stati, se pa I-130 lan sèlman l ye. Li se I-130 lan plis 485 lan. Lefè ke moun nan aplike pou I-130 lan, ki se kòmansman, ki se baz pou ajisteman stati, se li menm ki detèmine elijibilite moun nan. Sa elijibilite a vle di, èske sa w pral mande pou li a, ou gen dwa a li? Ok? So, lè moun nan voye I-130 lan ale, sa pa ba l ankenn pwoteksyon ditou. Èske w wè? E lefè ke l gen tps, tps la enpoze ke yo depòte l, si li depòtab, èske w wè sa m di w? Men azil ke l genyen anndan an, se mande ke l t ap mande pou yo ba l stati sa a, ok? So, tou lè 3, tou lè 3 la, an menm tan. Men 4 ki nan men nan, mwen menm, pratik pa m, pratik pa m mwen menm, se ke ajisteman stati a, mwen toujou mande pèmi de travay la anba ajisteman stati a. Sètadi, pou mande pèmi travay la anba l, fò moun nan gen 485 lan. Tandi ke sa w ap di a la, e sa fè m di w, chak ka yo diferan. Si se yon moun ki, pa egzanp, ki gen 26 an, li marye, ou konprann sa m di w, oubyen bon, li pa marye men manman l aplike pou li. Li pral ret tann plis tan. Nou pral voye I-130 lan ale, men nou pa pral voye 485 lan, paske li poko lè l pou l aplike pou li. Men lè se sa yo rele yon immediate relative, ki se pitit yon Ameriken ki pa marye, ki gen mwens ke 21 an, madanm a mari oubyen mari yon Ameriken, manman oubyen papa yon Ameriken. Se moun sa yo sèlman ki se immediate relative. Ok? Sètadi ke moun sa yo gon nimewo viza ki la pou yo. Moun sa yo, lè y ap voye l, nou voye tout dokiman yo ale ansanm. Nou voye I-130, 485, 765, 864. Bon, m konnen sa ka twouble moun yo, men se yon package ke w voye. Moun sa vin gen yon stati ki rele, ok, pending AOS. Sou stati ke yo pa ka depòte l paske y ap ret tann li. Men lefè ke w voye yon I-130 anndan, papi w ameriken, ou marye, ou konprann sa m di w, ou voye yon papye anndan, fò w ret tann. Oubyen sè w voye yon I-130 pou ou. Ou pa gen okenn pwoteksyon anba I-130 sa a. Ou konprann? Ou pa menm ka mande pèmi travay anba l menm, paske se a 485 an ou ka mande pèmi travay. Ok? Sa di moun sa a, se stati TPS li a pou l kenbe. Ok? Lè TPS sa a pa bon ankò, ok, pou l kenbe stati azil la, pou l pran pèmi travay sou azil la. Li ilegal pou genyen plizyè pèmi travay an menm tan. Fò w retounen youn pou gen yon lòt. Ok? Azil la pou le bon, m te gen azil 5 an, kenbe azil 5 an nou. Men ajisteman de stati, èske l gen plis valè ke azil la? Wi. Ok. E yon moun kounye a ki paran l aplike pou li, ki te aplike pou li, li gentan premye etap la fèt, sa di l apwouve, men ki te isit sou TPS, men l poko janm rele l pou ta genyen e papye sa. Sou kisa l ka fè? Sou ki papye? Ok. Ann di ke papa l aplike pou li. Li apwouve, kòm pitit moun nan ke pou l gen I-130 lan apwouve, men fò l ka aplike pou 485 lan. Pa nesesèman menm lè a, paske li yo gen dwa apwouve li, men l poko lè w. Wi, egzakteman. So, fò lè a vini. Li poko gen 485, pa egzanp, te sou TPS e TPS fini. TPS fini, I-130 la pa ba l ankenn pwoteksyon malerezman. Ok? Bon, gen lòt travay ki ka fèt. Pa egzanp, ou wè humanitarian parole la, ou ka mande pou li. Paske yo ba li grenn pa grenn, pa moun. Administrasyon sa a, nou konnen ke l pa si tèlman pro imigran. Ou konprann sa m di w? Li ba li avèk Afrik di Sid. Ok, sètadi ke humanitarian parole la, meton ke Ameriken sa a ki aplike pou pitit li a, pitit la pa gen TPS ankò, pa vre? E ke Ameriken sa a voye yon humanitarian parole ale. Li di konsa ke pitit sa se menm ki ede m nan sa, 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 sa. Li genyen yon aplikasyon ki apwouvab, paske nou deja apwouve I-130 lan, se tann l ap tann pou lè pa l la rive. Sivouplè, antretan, èske. Wi, non, men tèlman chanje, e sa fè m pa pral ba w yon dat kounye a. Ou konprann sa m di w? Men nòmalman, wi, nòmalman, 6 an, frè a sè 10 an, men fò w konnen yo chanje. Sètadi si yo mete yon pil pakèt moun sou yon dosye, li gen dwa chanje. E avèk administrasyon sa, se konplike. Non men humanitarian parole la, ou ka fè l menm pou moun TPS yo. Ou gen dwa ale ou aplike pou di konsa ke ok, men kisa m gentan akonpli isit, m ap mande silvouplè, paske humanitarian parole, ou gen dwa montre ke li nan benefis Etazini pou moun sa rete isit. E sa k fè m di Ayisyen yo, lè nou vin isit, al lekòl, al fè tout sa. Bon, yo pa mete l anndan sèlman, men lè yo mete l anndan, y ap pran tan kanmenm. Kisa m ka di w? Paske. Si yo vle voye m lòt bò sa ye. Se pa ou menm k ap koupe zèb. Se youn nan bagay ki pi difisil pou mwen antanke yon praktisyonè, ok? Paske lè yon moun vin bò kote mwen, mwen renmen pou m di l konsa ke m ap fè sa, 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 l ap mache. Menm pou ajisteman de stati. Ok, moun ki pa gen pwoblèm ditou, ki antre, ki pa overstay, ki marye, ki gwo vant, ki gen pitit ansanm, tout bagay konsa. Lè yo vin devan m, mwen di konsa ke ok, m bezwen plis prèv. Poukisa? Paske yo chanje l. Lontan, se te sa yo rele preponderans devidans. Ok, preponderans vle di kantite plis evidans ou voye ke de moun sa yo marye, ok, sou papye, Ofisye a sipoze gade l pou di, ok, sou papye, ou montre m ke nou marye vrèman, alò m ap ba nou green card nou, pa vre? Kounye a la, gon pati ki antre ladan l, ki rele, ok, diskresyon ofisye sa a. Sa di, ofisye sa a, sou diskresyon l, si l santi ke maryaj la pa vrè, ok, menm lè w voye tout papye posib, li gen dwa deside pou l pa ba w papye a. Yo pral voye w nan sa yo rele Stock exam, kote yo mete w nan 2 chanm diferan, chak moun poze 100 kesyon, eksetera. Ok? Fò w ka pwouve byen ke w viv avèk moun nan. Ok? E 2 bagay yo gade nan ajisteman estati. Èske w ap viv nan menm kay avèk moun nan tout bon? E kounye an sa yo fè, a 6 è di maten yo vin frape nan pòt lakay ou? Oubyen kounye an yo konnen ke tout moun gen ti kamera sa yo nan pòt la, menm ou menm ou gen nan pòt ou tou, pou yo wè moun sa konbyen fwa li antre sòti lakay ou, oubyen y al mande vwazen, pou mande vwazen an, èske moun sa w konnen l? Èske w konn wè l la? Èske w konn wè machin sa? Ok? Yo gade e kat ou tou, paske si w abite yon kote, ki bò w ap fè gaz? Si w ap, ki bò w ap achte manje? Kijan fè 2 kat diferan ap achte manje 2 kote? Ok, sètadi ke mwen menm, lè moun yo vin devan mwen, mwen gen tout sa ke m gade. Gen de fwa yo gen dwa panse ke m ap gade twòp la petite bête, ou konprann sa m di w? Men mwen la pou m pwoteje moun nan. Egzakteman. Wi, mwen menm, depi ke m pa kwè ke w marye, sètadi imigrasyon pa kwè ke w marye non plis. Si m ka pwouve w ke w pa marye, lè w devan m, mwen di w pwouve m ke w marye vre. E ou menm ou pa fòme pou sa egzakteman. Egzakteman. Pou imigrasyon se yon espesyalis ki li menm ap prepare pou sa. Donk sa vle di ke kominote a gen pwoblèm si nou vle gade la. Wi, nou gen, nou chaje a pwoblèm men nou pa ka fè tèt cho. E nou gen anpil moun nan peyi a la ki nan sitiyasyon sa yo n ap pale la. Ki malerezman p ap tande emisyon an oubyen yo pase sou li paske emisyon an pa di yo sa yo vle tande a. Paske gon kesyon de sa w ta dwe tande ak sa w vle tande. Donk, jodi a, nou gen anpil moun ki vin nan peyi a, ki marye, gen ki marye avèk de moun ki gen jenerasyon diferan, lè nou di laj la, majorite pa se fi yo. Gen gason tou ki marye avèk de moun ki 10, 15 an, 20 an an plis yo. Èske imigrasyon pa pran sa yo deja kòm yon pwen de depa pou yo? Bon wi, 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 wi. Bon, mwen menm mwen gen kliyan ke ki se fi, ki marye, yon fi ki nan senkantèn li, ki marye avèk yon jèn gason ki te Ayiti, te gen 29 an. Yo ba yo papye. Ok? Sètadi se kijan ke dokiman yo fèt, kijan ke ou ka pwouve ke l marye tout bon. Èske anba administrasyon sa a, l ap fasil? Non. Èske ou ka pwouve l? Gen jan pou pwouve l? Wi. Ou konprann? Men, èske sa, èske se yon red flag li ye? Wi, se yon red flag li ye. Paske ou konnen nan kilti nou, ok, jèn gason pa marye avèk granmoun fi. Men nou konnen ke granmoun gason marye a jèn, a jèn fi. Men, èske isit, bòn chans pou nou Ozetazini, se yon sèl lwa pou tout moun.